Zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen espere ke tout moun anfòm. Mwen espere ke tout moun byen. E jodi a, m santi se yon lòt bagay. M santi se yon lòt bagay m ta dwe pale pou sitiyasyon peyi nou an. M santi de jou an jou, peyi nou an ap tonbe nan twou. De jou an jou, peyi nou an ap fini nèt a zewo. Poukisa? Gon sèten nèg ki swadizan di se palmantè ke yo ye, yo pa bay figi yon palmantè. Gon sèten nèg ki swadizan di ke y ap batay pou peyi, yo pa bay figi moun k ap batay pou peyi. Gon sèten nèg ki di ke yo se politisyen, yo pa fè sa politik la mande yo dwe fè a. Ann fè yon lòt refleksyon pou peyi nou. Ann fè yon lòt refleksyon pou peyi Dayiti. Jodi a 18 septanm, tout timoun oblije fèmen anndan kay pa ka al lekòl. Wout bezwen kraze. Wout bezwen kraze. Moun bezwen sòti al regle sa w bezwen regle w pa kapab nan yon peyi. Kòman èske nèg sa yo ki swadizan di palmantè yo, èske yo pa konn vwayaje pou yo ta wè kòman lòt peyi ap fonksyone? Ti pèp la menm ki swadizan di yon sèten palmantè mete yo nan lari ap fè yo fè sa yo pa ta sipoze fè, ap kraze wout, kraze magazen, boule moun, touye moun, sa sa vle di nan yon peyi? Ki bò nou vle pou peyi sa ale? Maten an m fache. Jodi a m fache, m pa ka, sitiyasyon peyi nou an pa ka rete konsa. Sitiyasyon peyi nou an pa ka rete konsa. Tout moun ap di se prezidan, tout moun ap di se palmantè, men e nou menm pèp la, èske nou pa ladan tou? Sispann boule sa k ap itil peyi a demen si Dye ve. Lè peyi a ta gentan fè 15 pa an avan, nou fè l fè 13 pa an aryè, li rete sèlman 2 ti pa. Kòman pou peyi sa fè devlope vre? Kòman pou peyi sa fè avanse? Lè nou gon magazen k ap ban nou yon sètèn choz, n ale nou pran l nou boule l, nou pran l nou kraze l. Nou gon wout, nou pran nou kraze yo. Koulye a kisa nou pral fè? Nou pral bezwen de rekonstwi. Ayiti pa yon peyi ki bezwen ap, ki bezwen kraze, ki bezwen kraze. Ayiti bezwen yon peyi ki ap konstwi chak jou. Si w pa fè konstriksyon sa a nan peyi a, kòman pou peyi a fè avanse? W ap gade w ap wè lòt peyi ap avanse. Men ou menm peyi paw la ap toujou rete paske nèg ki swadizan di palmantè yo chak semèn yo nan yon lòt peyi, chak semèn yo nan yon lòt peyi, kòm kwa yo pa wè èske peyi Dayiti bezwen lòt chanjman. Mesye dam an nou fon ti refleksyon. An nou fon lòt refleksyon jodi a. Edikasyon, sistèm edikatif la kòwonpi, sistèm edikatif la bezwen moun ki pou dirije l. Sistèm edikatif la, timoun yo bezwen al lekòl. Bay timoun yo yon chans. Bay timoun yo yon chans. Timoun ki bezwen aprann yo ba yo yon chans. Nèg yo swadizan di yo palmantè. Madanm yo Ozetazini, pitit yo Ozetazini nan gwo inivèsite, epi pitit ti malere yo menm, pitit ti malere yo k ap fè efò yo, yo la yo pa ka al lekòl. Kòman nou konprann pou peyi sa avanse? An nou fè yon lòt refleksyon jodi a. M ta swete nou menm vini anba pòs la, vin kòmante anba pòs la, vin poze kesyon anba pòs la, pou tout moun mete, di kisa k bon pou yo, a sa k pa bon pou yo, paske peyi Dayiti kòwonpi. Nou pran tout tenten ki pa bon yo, nou mete yo sou Facebook. Lòt moun menm k ap viv nan lòt peyi yo, kòman sa se fè? Kòman y ap gade nou, lòt moun ki nan lòt peyi yo? Èske y ap gade, y ap wè nou, n ap wè nou sanble a moun? Medam, mesye, m fache jodi a, m fache, m fache, m pa ka gade, nou pa ka gade bagay la konsa. Enben, kisa n ap panse? Kisa n ap ye demen si Dye ve? Kisa timoun nou yo ap ye demen si Dye ve? Kòman n ap regade timoun nou yo? Ki edikasyon y ap pran? Anben, medam, mesye, m p ap ret avè nou anpil, paske m fache. E m felisite nou deja pou apwòch ke nou pral pote. Pou apwòch ke nou pral pote. M ap konseye nou, abòne avèk chanèl la, epi pou nou ka jwenn tout bòn enfòmasyon. Jodi a m pa pale de sijè ke nou te kontinye a, men m fache. Men, toujou abòne chanèl la, sijè yo toujou la, epi n ap pote lòt bèl refleksyon pou ou, epi konsa, anpil moun ki bezwen konnen dè choz, ya konnen yo, pou ke omwen na gon lòt chanjman nan peyi nou. Mèsi.